M ap pale de gwo pwojè ke m reyalize pandan manda m nan, pandan 4 an. M ap rale premye a, se elektrisite pou komin Dàmmari an, ke m refè pandan prèske 2 fwa. Dezyèm gwo pwojè ke m reyalize nan vil la, se komisarya Dàmmari an. Twazyèm pwojè ke m reyalize kòm gwo pwojè, se lekòl Mandou a. M ap mande nou pou nou renouvle konfyans ke nou te fè m an 2015 lan. An 2015, an 2016, lè m pèdi eleksyon kazèk yo, paske m pèdi tout kazèk yo nèt nan 5 seksyon kominal yo, pou fasilite yo gen kapasite pou yo kapab redije pwojè, nou òganize des séances de formation pou tout kazèk nan tout komin nan. Bonswa tout moun. M ap kòmanse pa remèsye Gérard pou espas la.